Ariel itil peyi a? Ann gade yon ti videyo ti jèn jounalis. Ti jèn, ann gade pou wè. Konte pou wè. Machin ki pral chèche Ariel ayewopò. En gade, kòm, vin gade pou wè, konte pou wè. M pral kite w gade videyo a wi, paske videyo sa, fò w ta wè l. Men avan menm ou gade videyo a, ann fè ti pale. Sitwayen sa w ap gade sou ekran an la a, zanmi m, misye fè yon apèl an ijans. Yon fòs militè an ijans pou peyi Dayiti. Pou pwoblèm sa a, nou menm nou ladan l anndan peyi a la a, pou nou fin ansanm avèk sa. Paske li remake, sa gen mwa depi yon operasyon ap fèt kont bandi, ebyen, misye di ke se moun ki pi pòv yo k ap sibi sa k ap pase a la a. Ebyen, pou nou fin ansanm avèk sa, li fè yon apèl entènasyonal pou voye yon fòs militè anndan peyi Dayiti pou ede nou fin ansanm avèk kriz bandi sa a, li menm k ap mete dlo nan zye pèp la tout jounen. Misye rele Mauricio Ramirez. Li se kowòdinatè rezidant sistèm Òganizasyon de la Nasyon Zini. Ebyen, misye di fòs militè sa a, li fè apèl la pou antre pou vin ede Ayiti konbat bandi sa yo. Li di ke yon peyi ki deside, ki santi ke l gen kouraj pou antre nan konba a, antre avèk tou de men w, tou de pye w. Pa fè l menm jan Minista te antre ann Ayiti pou lafòm, konprann, di ke yo la, men yo pa t vin regle anyen serye. Li mande yon moun ki pran yon desizyon konsa pou al ede, fòk ou pran desizyon an avèk tout ou menm san ke ou pa gen ou pral reflechi, ou pral parèt pou fòm. Non. Se pa sa ke l bezwen. Paske moun ki pi pòv yo, aktyèlman la a, y ap soufri. Y ap soufri. E poukisa, mezanmi, yon operasyon lanse depi kòmansman avril, men jodi a nou 18 me 2023. Anpil moun tonbe se vre. Men, si yon sous genyen yon ti rigòl ki pase desann, tout moun an Ayiti, e sitou moun ki leve andeyò yo, yo konn sa k rele rigòl trè byen, ni moun lavil yo tou. Ok. Sous lan li menm, li gen yon dlo ki pase desann, ebyen, k al wouze yon jaden pi ba, oubyen k al anvayi yon kay pi ba. Ou di ke ou parèt nan pwent anba a, ou bouche l. Ou bouche l. L ap pete yon lòt kote. L ap pete yon lòt kote. Lè dlo sa a li menm k ap soti nan sous la, l ap desann, l ap desann, ou bare l se vre? L ap desann, l ap desann, l ap plen, l ap gonfle. Ebyen, l ap pete sa w bare a kanmenm, l ap pase, li pral anvayi kay la ankò. Li pral anvayi jaden sa ankò. Si ou bezwen solisyon avèk dlo sa a ki pa fò byen anba a, se sous la w ap bouche. W ap achte siman w, sab ou, w ap vini w ap bouche sous la. Konprann? Lè sa a, w ap jwenn yon solisyon. Men si w di konsa ke se kote ti dlo a pase desann nan, se li w ap bouche, w ap travay an ven. Sa m vle di pa la? Izo, Ti Lapli, Bougòy, Lanmò 100 Jou, Vitelòm. Se moun sa yo wi t fè tout pitit sa yo an Ayiti. Tout moun nap touye yo la, se pitit mesye sa yo yo ye. Nou poko janm pran sous la. Se vre mesye sa yo, yo gen yon moun ki sou tèt yo kap pouse yo zam. Men pran mesye yo pou nou wè. E m di nou sa deja mesye. Operasyon sa kap fèt la la. Si operasyon sa ta gen malè, li kanpe. Nou kite Bougòy. Nou kite Izo. Nou kite lanmò 100 jou. Nou kite e Vitelòm. San m pa site lòt yo. Nou kite Manno. Mesye. Moun k ap viv an Ayiti yo. Kòmanse chache tou pou nou mete tèt nou. Dyaspora ki lòt bò dlo yo, ki panse konprann. Ou gen fanmi an Ayiti. W ap viv lòt bò se vre. Men tou fè kwa, di peyi Dayiti se simetyè l ye pou ou. Paske avèk bagay sa ki kòmanse a la, yo di w lè w leve gèp nan nich li, han, s on bagay ki di. Fòk ou pare w pou mete pay, pou mete dife nan pay, ebyen pou bay gèp sa yo pou fin avè yo, sinon y ap devore w. Ebyen la a, operasyon sa a ki kòmanse a la a, se gèp nou leve nan nich li la a. Mesye sa yo la a, nou ta di nou repliye la mesye, san ke m pa konnen, mwen menm sa k fè m ap di tout sa m ap di yo la a, se paske operasyon sa kòmanse ase lontan pou yonn nan gwo bwa sa yo mwen menm, pou yonn nan yo ta tonbe deja. M pa konprann anyen. M pa konprann anyen. Ebyen, sa nou te vin di w nan videyo sa a, nou vin pale w de Ariel Henry. Men avan menm nou te pale w de Ariel Henry, nou e nou moutre w, nou pale w de sitwayen sa li menm k ap mande yon fòs militè pou peyi Dayiti, se pa yon Ayisyen, se yon etranje. Donk, ou pral gade videyo sa a, ou pral wè Kòtèj Ariel Henry k ap soti èpòt lan. Kòman w ta vle Ariel Henry li menm li pa santi l alèz jan peyi a li menm li ye a la a. Pou Ariel Henry, pa gen anyen mal k ap pase nan peyi a. Ann sa l di w, ensekirite tèt frèt. Vyolasyon tèt frèt. Vòl tèt frèt. Polisye k ap mouri tèt frèt. Tout sa k ap rive rete tèt frèt. Li menm tèt li frèt. Li an sekirite. Li lakay li dabò li viv byen. Li viv byen. Se mwen avè w ki pa ka viv byen. Ou konprann? Kiyès ki pèmèt Ariel Henry ap viv byen? Se nou menm ankò k ap kriye tout jounen ki pa byen lakay nou an, se nou menm ki pèmèt Ariel Henry byen. E kiyès ki koz n ap kriye? Kiyès ki koz nou nan jan nou ye a la? Se Ariel Henry. Poukisa mwen di se Ariel Henry? Mwen p ap pran tan pase. Kesyon, moun ap di se depi e sou prezidan Jovenel, sa te konsa, sa vin egzajere sou Ariel Henry. Prezidan Jovenel pa la ankò. Petèt si l pa t gentan mouri, li te ka petèt ban nou yon solisyon. Men li gentan mouri. Kounye a moun ki vivan an, moun ki ranplase l la, moun sa a, si l te gen volonte, ebyen li te ka fè yon fason. Ou pa wè bagay yo pi mal, li di nou rete tèt frèt. Se nou menm ki koz Ariel Henry ap di nou rete tèt frèt paske nou pwouve l ke nou byen. Si nou pa t pwouve l ke nou byen, ebyen, jan n ap. kouvri l sa a, pou nou ba l sekirite. Konprann? Nou rete on fil pou nou pran Ariel, pou nou pote l sou do nou, pou l pa pile tè a. Ebyen, se nòmal, Ariel byen. Ariel byen. Mwen menm m pa vin pale nan koze Ariel, paske mwen menm mwen m pa konn Ariel Henry. Machin nan kòtèj Ariel. En kòmanse konte pou wè. Wè sa vin fè advance pou li. Yo kanpe, epi kòmanse konte pou wè. Tout se kantite machin ki dèyè Ariel Henry. Gade pou wè. Nèg ak zam, machin fè mikalaw, gwo machin wololoy, machin blende, yo nan lari, y ap frape. Gade pou wè. Menm konte m pa ka konte, bon je m fè m mal. M tèlman gade, m gade, m wè pè, m wè pè, m pè. Tande wi. Kòtèj Ariel Henry k ap defile soti ayewopò. Ou wè sa k pase? Kisa Ariel itil peyi a la? Anyen! Anyen! Jis ap brase, fè lajan, viv avèk mennaj li yo, l ap byen mennen, fanmi li, pwòch li, epi lòt ti visye k ap bouske manje yo, ka ki otou de li, epi anyen! Anyen! Alòske, sitwayen, bon, gade, gade yon nèg tankou Muscadin. Yon nèg gen dwa gen pwoblèm a Muscadin. Men, fò yon nèg dakò jodi a. Kèlkeswa moun, bon, nèg Pòtoprens k ap pale fransè, nèg, bon, yon nèg chita Pòtoprens, w ap kritike Muscadin. Sa se pawòl moun nan Nip. Se moun nan Nip ki konn sa Muscadin reprezante pou yo. On nèg pa ka Pòtoprens ap pale nan tout radyo, bagay, kòmsi ap bouske manje w Pòtoprens epi w ap kritike Muscadin. Muscadin se yon sovè li ye pou moun nan Nip wi. Ou ka kritike fòm ni wi. Ou ka toujou mande misye, monchè gen bagay fò amelyore bagay sa yo etc. Ou ka toujou ap defann pou bay dwa moun yo bagay, ou ka toujou mande sa. Respè dwa moun etc. Men, lè w al nan Nip, se papa bon kè yo rele Muscadin wi. Gen nèg politik la pa vle wè Muscadin wi. Akoz pozisyon misye, men se gras ak Muscadin wi, moun ka mache nan Nip jodi a wi. Kafou Deriso te fin pouri nèt wi. 2017, 2018, 2019, nèg politik pouri Kafou Deriso wi. Yo pouri Savann Wès wi. Yo pouri Chalon, ou bliye sa? Polisye pa ka travèse la non. Polisye pa ka travèse Savann Wès, Chalon, ou bliye bagay sa? Se gras ak Muscadin ki vin la ki delivre moun yo nan bagay sa wi. Ou bliye sa? Sa vle di ke lè yon nèg chita Pòtoprens dèyè biwo li epi l ap kritike Muscadin m wè se yon blofè. Se yon blofè o sipèlatif. Alòske, menm yon grenn machin ke leta pa bay misye pou l fonksyone. Misye gen yon vye patwòl ke Jovenel te ba li. Depi sou Jovenel li gen vye patwòl sa. Men pa jout ki te ba li li. Depi sou Jovenel li genyen l. Li nan tout raje avè l lan pàn chak jou l an pàn. Se moun patikilye k ap ba l yon vye grenn kawoutchou l met anba l. Sa pa di leta manfoube an anyen. Sa di nou se yon leta ki pa dakò pwopoze. Tande wi, nou se yon leta ki pa dakò pwopoze ou ankò sipòte moun k ap fè yon bagay ki parèt pozitif nan zye sosyete a. Se yon peyi difisil. Non, se yon peyi difisil. Sa vle di ke, kisa moun sa yo itil? Anyen! Ebyen, jij Morin li menm lage toutouni. E se sa m t ap di yè nan emisyon an toujou. M pral montre w yon bagay. Jodi a nou nan yon peryòd kote lapolis, fòs zame Dayiti, fòs legal nan peyi an, ap wè si yo a trake bandi, kriminèl k ap tiye pèp la. M pral montre n analiz ke m t ap fè yè la. Epi n ap konprann mwen pi devan. M pa sezi pou yon seri de moun Okap. Lè m wè moun yo mete bandwòl k ap di Bienvenue au PM Ariel Henry. Bon, m ri. M ri sa. Moun k ap di moun nan kò, moun nan nò k ap di. Pase Okap se yon vil istorik, men gen anpil blofè ladan l tou. Gen anpil sousou tou nan Okap. Gen moun serye Okap. Kòm tout kote. Men Okap se yon kote t bay anpil blofè tou. Okap. E pèp ki avize a kòmanse wè yo tou. E sa t fè mwen menm gen de kòmantè m pa fè yo. Gen de kòmantè m pa fè yo. Paske ban m di w, peyi a vin twò serye, enpòtan nan yon seri de dosye k ap pase. E pou m wè m kòmsi m ap desann mwen nan yon seri de ti detay, etsetera, fè bif, pasi pala pou nèg k ap bouske manje. O ki mele m? Lè je pèp la kale, y ap konprann nan ki wout yo prale. Men pa gen anyen m pral goumen m redi a yon nèg non. On nèg kòmsi pa janm gen kapasite pou l fè yon ti analiz. Depi w depi w pale avè l, li gen yon sèl mo pou l repete. Anyen. Apre sa, li p ap di anyen ankò. Bon, ki, kòman m pral pèdi tan m a nèg sa? E ou wè mwen menm, sa fè kèk tan, gen yon seri de konsiderasyon politik m pa fè yo. M pa fè yo. Tankou yè swa, plizyè zanmi tag mwen. Yo di m, e gen yon zen la sou Mèt Moren. Alò, e pa jij la non, jounalis lan. Epi m al branche sou YouTube, sou vouzan. Epi m tande yon kakofoni total. Epi m tande yon masak k ap fèt sou Jean Charles Moïse, bagay, nèg k ap diskite, sesi sela, platfòm, pitit politik. Bon kote m gen tan? Kòmsi m wè bagay sa yo se zen yo ye, se skandal ki pa itil la repiblik anyen. Sa di mwen menm m p ap gen tan m envite yon nèg nan emisyon pa m vin pale charabya sa yo. E sa k fè mwen bay politik la mwen yon ti kras. M mete l de kote. M mete l sou kote. M pral montre nou. Sa vle di ou wè la m nan kòtèj Ariel. Ebyen men kòman moun Okap resevwa Ariel jodi a. Kounye a men sa m t ap di ni a. Vin gade pou nou wè lasosyete. Kòman moun Okap resevwa Ariel an wa. Ariel Henry se wa l ye menm wi. Ariel Henry konn doulè w la, Ariel Henry pa konn doulè pèsòn. Paske Ariel Henry pwouve li menm li byen, li alèz. Li alèz kòm blèz. Antouka, ou menm ki te gade videyo sa jis rive nan fen an, nou konseye w si w poko abòne, fè sa konnya menm, kite yon like, kite yon kòmantè si tout fwa videyo sa w sot gade a la li enterese w. Se konsa w kapab pwouve nou ke ou aksepte ansanm avèk travay ke n ap fè a oubyen ou pa aksepte. Ok, ou menm ki konn koute konsèy tou, e. Ou kapab manke konprann sa ke nou di lè nou pale de sous lan. E lè nou pale de sous lan, nou di bouche sous lan, oubyen voye branch dlo a al fè, al anvayi yon lòt kote. Mesye yo fè tout sa yo ta dwe fè deja sou tè an, ou konprann, yo deja bay tout pwoblèm ke yo ta dwe bay yo, yo jwi lavi yo ase. Se tou pa nou kounye a la. Aprè tout dega mesye yo fin fè, aprè tout dlo mesye yo fin mete nan zye nou kounye a la, nou menm si nou kapab e ba yo yon repoze an pè, nou pa neglije fè sa, nou la ansanm avèk ou chak jou n ap chèche enfòmasyon pou nou pote ba ou. Mèsi ou menm ki te deside akonpanye nou rive jis nan fen sa a.